Gaz, an pa renmen. Eh, al manje non, piti. Wè gaz la, e pa gazolin li ye non, sa se on dyezèl. Ya. Enben, ok, piti. N ap pale, al manje. Demen si Dye vle. Ya, m desann nan djanm nan la, piti. Ou manje deja? Ah, bon, m al mete konpetans avèk aksyon. Ok. Li manje deja. Ay, talè, li manje tankou chòdyè a, li konn ban nou de fisi ladan, wi. E sèl pati manje a w tande. Ou pa tande l di l pral nan gym. Ah! Oh, ou te ka m te enskri. M enskri nan gym nan lòt bò a la. Wi, ou enskri nan gym nan, ou peye pou li chak mwa, men w pa janm ale. Chak maten w anreta nan travay paske dan w fè w mal, pye w fè w mal, zòrèy ou fè w mal. Se egzèsis ou bezwen fè, Bicha. Bon, okontrè, maten an la m leve menm plim zye m fè m mal. Okontrè, fò m al kot yon doktè ki etidye la plimatoloji pou m konnen ki sa k fè plim zye sa a k ap fè m mal. Non, e pa doktè plimatoloji ou bezwen, ou bezwen yon doktè ki pou di w ou bezwen fè egzèsis paske vant ou men gwosè anndan kay la, men kounye a menm tèt ou vin pi laj, ou bezwen rele sou kò w, Bicha. M pa kapab avè w, ou bezwen rele sou kò w. Alò, fò vèkse m pou sa? Rele sou kò m. Bon, men, m ap jwenn yon doktè pou plimatoloji a, wi, anvan e plim sa k fè m mal. Woy!